Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Pyè chapit 1 vèsè 4. N ap tann lè pou nou resevwa eritaj Bondye a, eritaj ki p ap janm pouri, ki p ap janm sal, ni ki p ap janm pèdi frechè l. Eritaj li sere pou nou nan syèl la. Tit meditasyon an, Eritaj nou ki nan syèl la. Èske w gen twòp travay pou w regle? Sa pa ba w tan. Pwoblèm nan se ke tout bagay nou ap akimile mande nou tan. Li mande pasyans epi l mande tou anpil atansyon. Men youn nan bagay m vle fè nou konnen se ke lè w mouri ou pa prale avèk anyen. E pa gen okenn kote ou kapab santi ke w alèz e an sekirite ke lè w nan prezans Jezi Kris. Apot Pyè asire nou ke gen yon eritaj k ap tann nou nan syèl la. Eritaj sa li an sekirite paske se pa nou menm ki kenbe l, se pa lèzòm non, ditou pa. Trezò nou an ki se trezò oubyen eritaj nou nan syèl la, se Bondye menm ki mèt li, ki ap sekirize l, se sa k fè ke pa gen okenn vòlò ki kapab depafini avè l, e pa gen pèsonn ki ka retire l nan men nou. Li gen yon ta de karakteristik tankou premyèman, endestriktib. Trezò selès la pa ap janm fini oswa li pa bezwen sa nou te kapab rele reparasyon paske li toujou nouvo. Eritaj nou an pi bon kalite epi peche pa kapab detwi l. Non. Dezyèmman, li fadelès. Ban m esplike sa. Sètadi ke li pa kapab afekte pa pasaj tan an. Epi li p ap janm sal oswa pèdi bote li. O waw! Espwa etènèl nou an, li sekirize. Epi nan prezans Bondye tout bagay pral pafè nèt. Lè lavi a vin difisil, nou ka jwenn espwa nan sa k ap vini yo. Men youn nan bagay m vle nou asire nou se dè mentenan ke pou nou kapab travay pou eritaj sa a. Ke Bondye beni nou.